Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa sou chanèl nou an ki se Maxi Bazile. Jodi a mwen santi nou kontan anpil paske nan a nonm de abòne nou ye jounen jodi a, oparavan lè nou te premye fè videyo a, nou pat ko avèk li. Sa pwouve m travay la kòmanse fèt. E lòt bagay ankò, nou jwenn anpil moun ki t ap poze nou kesyon, ki te pote kèk ti kritik tou, petèt gen kèk ti bagay, sa yo te ankò ede nou ankò. E nou te vrèman kontan e nou te felisite sa. E yon lòt fwa ankò, nou di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. E a tout moun ki ap ankouraje nou tou. Sa fè nou plezi anpil. Lè nou se jèn, nou ap fè yon travay. Epi gen lòt moun ki jije bon ke travay la n ap fè a, li ap pote anpil bagay nan lavi sitou jenès la. Li ankouraje nou, sa fè nou plezi anpil. Bon, avan nou ale pi lwen, n ap mande yon moun ki pako abòne avèk chanèl nou an, silteplè pase fè sa, abòne avèk chanèl la pou chak videyo ke nou lage pou nou kapab jwenn yo. Paske nou gen yon pakèt lòt travay, nou gen videyo ki choute deja pou nou poste sou chanèl la, men difèt ke nou pako monetize, nou pako twò prese. Mèsi. Lòt bagay ankò, lòt jou nou te fè yon premye videyo ki te pale sou pwotokòl, men nou t ap pale sou pwotokòl mesye yo. E medam yo te fè ti jalouzi pou sa. Gen ladan yo ki te di m sa k fè m pa t pale de medam yo. Nou menm nou konnen, e anpil dèfwa, e sitou mwen menm mwen se gason, fò m di n sa klè. Mwen se gason, mwen ap toujou fè plis rechèch pou gason yo avan. Aprè sa, pou m vini avèk pa medam yo. Brèf, oparavan nou t ap pale de mesye yo, e nou te pote yon bèl ti videyo ki pale de kostim. Kòman nou t ap eksplike mesye yo, kòman lè yo gen yon kostim sou yo, pou kostim nan pa trennen yo, pou se yo menm ki pote kostim nan. N ap vanse. Jodi a nou pote yon lòt videyo ki pale de medam yo. Kòman medam yo dwe kostime. Jounen jodi a petèt sa n ap fè a gen dwa gen anpil moun ki p ap fin konn twòp enpòtans li. Men gen moun, gen de seremoni ap rive, lè yo fin gad ti videyo a, y ap di bon, se gras a nou menm, se gras a yon ti videyo yo te gade, petèt yo gen dwa gade lòt deja, men yo vin tonbe sou pa nou an, yo vin konn plis lòt bagay toujou, ki ap ankò ede nou. Mèsi. Nou pral pale. Premye bagay, e menm jan m te di l pou mesye yo, ede nou. Mèsi. Nou pral pale. Premye bagay, e menm jan m te di l pou mesye yo tou, idèm pou medam yo, lè medam yo ap met kostim, yo pa dwe mete yon kostim ki yon ti jan twò laj sou yo. Yo sipoze toujou mete rad la pou l nòmal, pou l chita nòmal sou yo, pou l pa twò deranje, twò vlop vlop sou yo, pou l chita nòmal. Gen anpil fi m wè k renmen fè sa, ki mete kostim avèk soulye plat. E sa pa rekòmande. Kostim mete sèlman avèk talon kikit. Kèlkeswa ou te mete jip, kèlkeswa ou te met pantalon, depi w gen yon tèt vès sou ou, ebyen ou sipoze gen yon talon kikit nan pye w. Ki p ap twò deranje. Ni tou, ou pa ka mete yon jip ki gen pasan pou pa gen sentiwon ladan l. Li pa rekòmande an pwotokòl. Sa vle di, depi w gen yon jip sou ou, jip la gen pasan ladan l, di moman ke w ap mete l kèlkeswa nan seremoni ke w prale a, ou sipoze toujou fè si ke ou gen yon sentiwon pou w pase nan pasan yo. Ou pa sipoze kite yo pase. Ou pa sipoze kite pasan yo rete konsa san yo pa gen yon sentiwon ladan l. Sa vle di, jounen jodi a, pwotokòl nou an li ekstrèmeman enpòtan. Paske gen anpil moun k ap pran wonte. Gen anpil moun gen dwa gen yon bèl rad sou li, gen yon bèl kostim sou li. Pou li menm, li santi li byen abiye, li cute, li nòmal, li nice, li tout. Lòt moun ki pa konnen tou ap gade l, y ap di, waw, ou cute. Pandansetan, o pwofon, selon nan seremoni ke l ale a, li manke yon pakèt bagay. N ap avanse. Lòt bagay ankò, lè w gen jeans sou ou, ou pa mete l avèk talon si w pa gen yon tèt vès sou li. Tande sa m di a byen, lè w mete yon pantalon jeans, ou pa sipoze mete talon. Men, Si w gen yon tèt kostim sou ou, ou ka met talon. Kèlkeswa li defile, kèlkeswa nan nivo ke li ye a, depi w gen yon tèt kostim sou ou, ou ka mete talon nòmalman. Men, si w pa gen yon tèt kostim sou ou, depi w gen jeans sou ou, nòmalman ou sipoze mete tenis. Sa a, nou konnen li an pwotokòl. Paske, anpil dèfwa, lè medam yo fè l, yo pa rann kont de sa. Men, lè w rive nan yon gran seremoni, moun ki konnen an, l ap santi ou mal abiye nan vizaj li. Lòt bagay ankò, pou medam yo toujou, lè medam yo pote yon sentiwon, sentiwon an, li sipoze toujou baze sou kòsaj ki sou yo a, sou valiz ki nan men yo a, e sou soulye ki nan pye yo a. Sa li ap enpòtan anpil. Pou nou ale pi lwen, gen medam ki souvan gen fo zong nan men yo, epi fo zong lan yo souvan wozle l ak diferan koulè. E ou ka gen fo zong, ou gen koulè wouj nan fo zong lan. Ou ka al nan nenpòt ki seremoni avè l, li pa gen pwoblèm. Sof ke ou pa ka al nan antèman avè l. Li pa rekòmande sèlman pou antèman. Petèt, si w gen fo zong nan men w, se yon bagay li solidòl pou ou renmen mete fo zong, lè w ap wozle l, toujou fè si ke si w gen yon koulè wouj ladan l, ou ka al nenpòt ki kote avè l ki pa pwoblèm. Sof ke gen de koulè toujou fè si ke gen de koulè w ap met nan fo zong lan tou, fòk li atire sou rad ki sou ou a, pou l pa tèlman twò fè defo. N ap avanse. Lè w ap pot valiz, alò nou p ap pale de bèg non. Lè w ap pot valiz, sitou medam yo, valiz ki nan men w lan, li sipoze atire sou soulye ki nan pye w la. Idèm pou bous la. Sa vle di, ou pa ka gen yon valiz nan men w, pou valiz la koulè ble, epi tou soulye nan pye w la menm li yon lòt koulè. E kòmsi li kite koulè a l ale nèt. Li pa bon. Sa vle di, bous ki nan men w lan, li sipoze atire sou soulye ki nan pye w la. Valiz ki nan men w lan, li sipoze atire sou soulye ki nan pye w la. Dayè, bèg rekòmande pou lè w pral nan ti plaj, tou sa. Sa vle di, depi e fou yo pral nan yon seremoni, ou pa sipoze pot bèg nan do w. Dayè, gen yon ekip ti bèg ki fèt pou medam yo, medam yo renmen soti avèk yo. Men medam, mwen tou di nou sa, gen de seremoni nou prale, ti bèg sa yo pa fèt pou nou al nan seremoni yo. Ban m pran egzanp maryaj, gradyasyon, ou ekip lòt seremoni ankò, lè nou prale, nou pa ka pot ti bèg sou do nou. Menm jan m t ap di l pou mesye yo tou. Ou pa ka kostime, ou nòmal, w ap yon rad taye sou ou, epi tou pou gen yon bèg sou do w. Sa li pa rekòmande. E n ap fè plis efò. N ap toujou chèche plis pou nou pote pou nou. Nan lojik gen kèk seremoni lè nou rive pou nou pa tèlman gen pwoblèm, pou nou pa mare. E nou gen pou n vini avèk lòt ti pwotokòl pou lè mesye yo ap soti avèk medam yo, pou lè y ap chita avèk medam yo, pou yo pa twò deranje. Paske jis jounen jodi a la, gen gason ki ka soti a mennaj li l al nan yon gran seremoni, lè l rive pou l chita avè l, li pa konn nan ki bò pou fi a pase, si se bò goch, si se bò dwat. Li pa konn nan ki bò pou fi a soti lè l ap soti. Toujou met sa nan tèt nou, gen kèk seremoni nou prale, nou jwenn yon pakèt moun serye ladan l, li konn yon pakèt bagay nan pwotokòl. Petèt nou menm answa, lè nou rive nan seremoni sa yo, pou nou pa santi nou mare, pou nou pa santi kòmsi tout zong nou ap grate nou, n ap manje tout zong nou. Fè fason nou gade ti videyo pwotokòl nou yo, y ap pote anpil kichòy pou nou, anpil kichòy pou nou. N ap vanse. Lòt bagay ankò, nan menm bagay soulye pla m t ap pale a, gen anpil medam ki gen yon ti wòb dwa sou, yon ti wòb dwa sou yo. Ti wòb la men li pa long. Yo gen yon ti wòb kout. Pandan se tan yo gen ti wòb kout la, sa yo fè, yo mete yon soulye pla nan pye yo. Li pa rekòmande. Depi w gen yon ti wòb kout sou ou, ki pa rive sou je, ki rive sou tèt jenou anlè, nòmalman ou sipoze mete yon soulye. Epi tou ti valiz ou sipoze toujou nòmal. Nou pa pale de bèg. Paske gen de seremoni ou prale jan m di nou an, bèg pa rekòmande menm. Bèg se lè w pral nan plaj, lè w pral lekòl, tou sa e lè a ou pote bèg. N ap avanse. Lòt bagay ankò pou medam yo. Ou pa ka kostime avèk jip pou al nan seremoni, pou al nan gradyasyon, pou al nan maryaj tou sa, epi pou pa gen ba dechè. Li pa rekòmande. Sa vle di depi w kostime, ou avèk jip sou ou, gen de seremoni ou prale, ou sipoze toujou gen ba dechè nan pye ou. Mwen menm, ban m pran egzanp kòm mwen menm ki gason, M gen te ni pwotokòl. Depi m mete yon rad sou mwen, menm lòske tabliye m tabliye, menm lòske se nan fènwa, depi m rive nan lari a, m nèke voye je m, m wè m gen bagay ki pa ale byen sou mwen, mwen retounen, nòmalman. M ap retounen nòmalman pou m di, a, gen bagay ki manke. Ban m pran yon senp ti egzanp. M raple m yon lè m pral legliz, men m gen yon pantalon nwa sou mwen, epi men m gen yon chosèt ble maren, men ki atire sou nwa. Epi m nèke foure men m nan pandri m, mwen rale chosèt epi mwen met nan pye m, san teni kont. Epi lè m rive o pwofon, m gentan peye machin tou sa, lè m rive o pwofon, se lè sa mwen wè mwen gen yon chosèt mawon nan pye, e ble maren nan pye m, pandansetan mwen gen yon pantalon nwa sou mwen. E m santi m gen pi gwo pwoblèm ki egziste. Paske se vre m te gen dwa di bon oke, nan peyi m ye a oubyen kote m ye a, moun yo pa tèlman baze sou pwotokòl. Pandansetan gen yon ekip moun ki gen dwa konn sa k rele pwotokòl la, pandansetan m gen dwa byen fre, m gen yon bèl chemiz sou mwen, m nòmal, pantalon m byen chita sou mwen. O pwofon, gen yon bagay ki deranje m. Medam, fè fason, lè nou ap abiye, pou nou voye je sou tout ti bagay. Pase pa bliye, se konpòtman nou ki pral fè yon moun abòde nou. Yo souvan di aparans twonpe, wi. Ou te gen dwa pa t konn li. Ou te gen dwa gen yon pakèt bagay ou manke lakay ou, men di moman ke ou gen yon bon pwotokòl lakay ou, gen kote w ap rive, w ap antre, gen yon moun ki gen konesans pase w, l ap ret dèyè. M vle nou sezi sa m di a byen wi. Gen yon pwotokòl w ap gen lakay ou, gen yon fason w ap abiye, gen yon fason w ap kostime, gen yon moun ki gen mwayen pase w, ki gen konesans pase w. W ap rive devan, w ap antre, epi li menm l ap ret dèyè. Pandansetan l gen mwayen pase w, mwayen pase w, ki gen konesans pase w. W ap rive devan, w ap antre, epi li menm l ap ret dèyè. Pandansetan li gen mwayen pase w, li gen konesans pase w. Se dyalòg lè rive anndan, nan dyalòg, lè sa yo pral wè en en. Petèt ou menm ki te gentan antre a, gon pakèt bagay ou manke lakay ou, men pandansetan, aparans ke w te prezante bay la, yo gentan fè moun yo santi ke moun sa, li son moun de byen. Moun sa, li gon pakèt kapasite lakay li. Mwen vle nou konprann sa m di nan. Se pa di m di konesans ou pa enpòtan, se pa di m di mwayen ou pa enpòtan, men m vle fè w santi, lè w konpòte w an tèm de pwotokòl, lè w abiye nòmal, ou kostime nòmal, ou gon jan ou prezante. Mwen menm kote m ye a la, m raple m, gen de biwo m ap antre nan epòk m pa pale lang lan, epi fas a fason m konpòte m, fason m kostime tou sa, tout moun prè pou yo ede m. Tout moun prè pou yo pale avè m. Pandansetan m pa pale lang lan, tout moun prè pou y ap chèche langaye langaye pou yo eseye konprann mwen. Paske m gen yon imaj ke m prezante. Petèt lè moun nan rive anndan, petèt li gen dwa pral konnen e m pa pale espanyòl oubyen m pa pale tèl lang, men sa m prezante bay la, vizaj ke m prezante a, yo gentan wè kèt misye se yon moun de byen e misye se yon sitwayen pa rapò a stil li, konpòteman l. E la pou m pwouve nou, se ke konpòteman nou nan sosyete a li vo anpil. Pa okipe okenn moun k ap di Ayiti pa bay pwotokòl valè, Ayiti pa sesi, Ayiti pa sela. Non, o gran jamè. Pwotokòl la toujou bat pou nou kenbe pwotokòl nou byen, bat pou nou asire lè nou abiye medam, nou konfòme nou. Nòmal. Lè yon moun gade li, li di waw, ou cute. Pou w pa di cute la sèlman nan vizaj ou, men sou sak sou yo pou yo di w cute. Nou pa prale pi lwen, nou pa vle videyo twò long. Se vre nou gen yon pakèt bagay pou n di, n ap toujou pote yo nan lòt videyo. Mwen renmen nou anpil, m ap mande nou tanpri, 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 pataje videyo nou yo, abòne, like pou nou, epi pou fè plis moun wè videyo nou yo, pou fè plis moun abòne ansanm avèk nou, pou kapab ankouraje nou. Se sèl fason sa w ap ankouraje nou, ou p ap ban nou kòb, men yon grenn like, yon grenn pataj, yon grenn abòne, li vo yon pakèt bagay. Mèsi, mwen renmen nou anpil. Se te zanmi nou Maxi Bazile. N ap tounen pou yon lòt videyo. Tchaw!